Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Demwazèl, sa k pase? Poukisa depi lè lapolis potko pran bouk la, ou pa t janm deside kite bouk la? Poukisa se pandan lè lapolis vini an epi ou deside pou kite bouk la? M konprann sa w di a chèf la, men pa rapòt m pa t gen kòb nan men m, manman m ta voye kòb ban mwen, m pa ka pran kòb la. Pa a m ye, m a bèlmè a m ap viv, e sa fè m vle plis sa ta soti. Men non, men poukisa pandan polis yo vin la, gen mache prese a epi ou deside kite kounye a? Non, sa fè m plis soti paske nèg yo te moute al tche anpil moun Ti Rivyè. Yo te moute al tche anpil moun Ti Rivyè. Konbyen tan ou genyen depi w renmen ak dinozò? M pa t renmen ak dinozò non, chèf la. M pa t renmen ak Jephte non, dinozò. M pa t renmen avè l non, men sèlman, m di w sa chèf la. Li rele Jephte, men sèlman, yo te konn al nan, e pa staff li a te konn al nan bla m non, nèg yo te ale pou yo te pran m. Li te vin, m te vin wè l, m te pale avè l sou sa chèf la, m te di l, gen nèg ki nan bouda m kounye a, li te vin pale avè nèg yo, li di nèg yo pou yo kite tifi a an repo paske tifi a e kay granmoun li ye, lekòl li ye. Konbyen fwa ou fè bagay la misye? M pa konn fè bagay Jephte non, ke machin kraze m, bouda m santi, bouda m pran chike, si se figi nou la chèf la. M pa konn pran bagay, m pa konn pran fè bagay avè l. Ki laj ou genyen? 15 an m genyen, 2009 m fèt, premye jiyè. 15 an m genyen. Depi kilè Jephte fè koka sa pou ou? Koka sa, koka sa e pa bay Jephte ban pou m nan non, chèf la. Kiyès ki ba ou l? On moun ki ban mwen l, men m pa rekonèt li non. M konnen w di mennaj ou machann. Wi mennaj mwen machann, li rele Vègins. Men kòman fè ou gen koka? Hein? Kòman fè gen koka? M fè koka a menm men mennaj mwen. Lè se on moun ki fè l pou mwen, m pa rekonèt li non. On moun ki te fè l pou mwen, chèf la, m te. Kòman on moun ki fè l pou ou a? Sa vle di. Bon, m pale verite, swa m mouri, swa m ale. Di verite. M te renmen gwo blan te renmen avè m. Epi gwo blan. Kiyès ki gwo blan? Nan Palmis. Ou mèt tye m chèf la. Gwo blan? Wi. Sa vle di li nan gang nan? Non, li pa nan staff anba non. Li nan staff nan Palmis. Wi. Toujou gang nan? Wi. Chèf, oh chèf la. Gwo blan ya, gwo blan m te renmen. A gwo blan m te renmen chèf la. Sa fè w renmen ak gwo blan? M t al nan pwogram. Ki bò pwogram nan te fèt? Pwogram nan te fèt sou plas la. Kiyès ki te fè pwogram nan? Paul Rich. Paul Rich, on nèg yo rele Papi ki te mache a. Youn nan gang nan? Mache a, li te responsab. Wi, youn nan gang nan. Wi. Kounye a, pandan m nan pwogram nan, epi te gen de mesye k t ap ban m kontwòl, epi m te tou al jwenn li. Li di si pou mesye yo, tan mesye yo pran m pou y al fè bagay avè m, pou y al fè krèy avè m, swa m renmen avè l. Kounye a m pa t neglije, m te oblije fè bagay avè l, chèf la. Ou renmen ak gwo blan? M fè bagay avè l, men m pa renmen l non, chèf la. Ou konnen m gen vrèman mennaj mwen rele Vègins Mach. Se gwo blan fè koka sa avè w? Wi, li menm, tonnè kraze m, li menm ki fè l. Non, depi jedi ki jou? Jedi ki jou? Sa sanble a yon koka yè swa. Jedi lendi? Yè dimanch, samdi a, chèf la. Samdi swa. Samdi swa? Wi. Misye konn ba w anpil lajan wi, paske misye gen kòb. Non, li pa osi, m pa gen anpil tan avè l. M pa, se kòmsi m fè bagay avè l de fwa pou mesye pa t pran m pou yo te fè krèy sou mwen. Men yon fwa l te ban m 400 dola. Men kòman w santi w yon timoun 15 an epi yon 400 dola, epi pou w avantirye w avèk yon gang? Manman m ki lakoz sa, chèf la, paske manman m te nye m avè papa m, m t ap viv avè bèlmè a, bèlmè a ta fè move jan avè m. Se yo t koz sa wi. Men li se yon ti dam nwa ki rete anndan li, anndan li ka konsa. Anndan li ka? Men m pa. Men èske Melissa, èske li gen nèg nan baz la? Li te di m li te renmen avèk yon mesye ki te rele Manno. Manno? Wi. Ah, sa vle di Melissa se te madanm Manno? Li te renmen avèk yon mesye ki te rele Manno. Men Manno a yo, li di l mouri. Konbyen fwa ou menm Melissa epi lòt medam sa yo nou fè krèy? Eh, m pa konn al nan bagay krèy a medam sa yo. Yon sèl fwa m t al fè bagay avèk nèg ki rele Gwo Blan de fwa, m pa konn al nan krèy avè yo. Kisa m gen? Kisa Gwo Blan konn fè kòm aktivite pou l fè kòb? Depi wè m di w nan baz yo, sa di, m pa konn lè yo soti non, men mwen m pa t ret nan kay avè l non, se kòmsi m te epanye pou yo pa t. Non, just di verite a, kisa l fè pou l gen kòb, ki aktivite ou konnen l fè pou l gen kòb? Swa m mouri, m mouri. Vòlè l vòlè, chèf la, m pa ka di w la non, e sa sèlman l fè, e m ap pale verite. Gang li ye. Ok. Kounye a ou te oblije aksepte a laj 15 an epi w fè bagay avè l? Non chèf la, sa fè m te fè l paske anpil nèg te kanpe pou yo t al fè krèy sou mwen. Kounye a li di si pou l epanye m, fò m fè bagay avè l. M te oblije paske m pa t dakò pil nèg te fè bagay avè m. Ki pi gwo sòm kòb Gwo Blan ba ou? 400 dola, 2000 goud li te ban mwen. Senpleman kòm pi gwo kòb? Wi. M ka fè nenpòt sèman, 2000 goud sèlman li te ban mwen. Ba nou ti verite de dread la la. Dread la te avèk man, te avèk Dread Mackenzie, men dread la m pa t rekonèt li non. Kou li te vin avèk bakò, e nèg la. Ki non m sot di a la, wi? Mazo. Mazo. Apre sa, Mazo? Wi. Non, se te avèk Manno. Kounya li, Manno mouri, kounya li vin renmen yon nèg ki rele Tchèk. Apre sa, mwen menm t avèk gwo blan.